Angie pran pòt lan, l fèmen l, li di m p ap soti. M tèlman nève. Paske m pa panse l te ka fè m yon bagay konsa. Epi l kòm ap pale, l ap monte sou mwen aprè sa l te fin fè w lan. Li kòm gen rezon. Men bebe, se gran sè w kanmenm. M konprann li. Li sansib pou sè l. Ou pa oblije ap nève avè l. Bon bebe, ou fè m vin la, m panse se yon lòt bagay ou genyen. Ou te di m ou pral kote m. M gentan ap tann ou. Sibitman m wè w rele m, m oblije kouri vini. Kisa w gen la? Talè an pandan m t ap ekri ansanm avè w, m te di w m ta pral kote w lan. Angie pran pòt lan, l fèmen l, li di m p ap soti. M tèlman nève. Paske m pa panse l te ka fè m yon bagay konsa. Epi l kòm ap pale, l ap monte sou mwen aprè sa l te fin fè w lan. Li kòm gen rezon. Men bebe, se gran sè w kanmenm. M konprann li. Li sansib pou sè l. Ou pa oblije ap nève avè l pou sa. Li oblije ap aji konsa tou? Apa m vin wè w. Èske gen pwoblèm nan sa? Se mwen menm ki te di l si l pa kite m ale m ap fè w vin la wi. Men bebe, m la. Se sa ki esansyèl la. Bon antouka ann pa pale de sa paske m santi m ka nève plis. A ti figi w fijèt fijèt konsa. Kite m bebe. M panse se yon kalon te se mwen. Depi deyò a m ap tann li ou pa ban mwen. Pa gen rezon pou tris tande ti doudou. Prete m. Mwen menm konn si tèt mwen pa lèd menm. Ou jis ri. Ebyen mache atè tout ou lèd. Depi e pa mwen k penyen w, ou mèt mache konsa. E pou sa m met kepi a wi. Ret konsa. Imajine w m ap mache avè w tèt mwen lèd. Ban m penyen w. Ok cheri, m ap fè sa. Kilè? Lè w gen tan. Ou wè m bèl? Bebe. Imajine w, nan nivo fè kè m kontan la, ta tou m di m wi ke nou ansanm. Ou pa konnen ki jwa ke ou t ap debòde anndan m. Ou pa konn konbyen tan tou ke m pase m ap tann sa. Poukisa w fè m ap tann konsa? Malgre pou ou, m pa pè, m gen pasyans, m ka tann toutotan w vle, men m vrèman vle w. M renmen w.